Gade yon bon ti van m ap respire la men. E m anvi chante yon mizik yon atis fè. Ban mwen, ban m pran Asap Fresh pou m wè. Li gon mizik li di w, se sèl Dodama m konnen ki la k pral fè l konsa. Sandal Prada mete la tout sandal tanga. Fwomaj, se sèl Dodama m konnen ki la k ka fè l konsa. Sandal Prada mete la tout kilòt tanga. Sa di vre wi menn kyèt. E m ta pral fè makak sa menn. Non men byen renmen mizik sa menn. Paske lè map gade mizik sa, mizik sa diferan de tout atis kap fè mizik. Chak jou map tande mizik sa. Antouka banm tann jodi lendi poum bal an masterclass la. Yeah, sa se mizik Dodama sa, se yon mizik kap bat moun sou rezo a anpil. Yo, atis sa. Oh, gran nèg, sa kap fèt? Oh, nèg poze men. Oh, sa w fè la men? Misye chita la men. Ah, monchè, ou konnen men, nou fon chita atè a la men, monchè. Sa k pase men? M tap tann ou lontan sa. Wi, sa k pase men? On glas m bezwen. Monchè men, ban m la men, pa gen pwoblèm men. Ou wè lè ou pral achte glas la mwen, pase m gon ji lakay la, m fin manje men. Ou bezwen bwè ji a men. Oh, men chalè a rèd men. Glas la mwen men. Ah men, pa gen pwoblèm men. M ap jere sa men. Fò w fè rapid men. Wi, m ap fè rapid men. Pa gen pwoblèm. Ah men, pa gen cho. Men, ou mèt pran pou 100 goud. Pou 100 goud? Yes. Ah bon, ok men. M ap tann ou la, papa. Pa gen cho non men. Rèd rèd wi. Ya. Pa gen cho kolòn. Ah, m pral tèlman bwè glas la men, an verite baz, m boule m. M ap bay misye yon ti ji men m p ap ba l anpil non, paske e pa li ki te fè yon sèvis m mande misye. Antouka, ban m tann misye la menm. Atis sa menn, ap pase menn. Oh, kot glas la menn? Ah, m pa jwenn glas la non apa menn. Sa k fè w pa jwenn glas la menn? Ah, glas m jwenn nan menn, li pa glase menn. Waw! Ou wont la.